Pou nou met komisè Muscadin. Bon, ki lang komisè Muscadin pral pale lè l pral reprezante nou nan lòt peyi? Sa komisè Muscadin pral di nou? Komisè Muscadin janm fè yon diskou pou nou? Bon, mezanmi. Ou gen tout dwa pou pa dakò ak fason GNS Muscadin opere. Men w ap dakò avè m, metòd operasyon li an, li bay rezilta. Pou sa, nou dwe li yon ti moso respè. Sitou lè n ap pale de yon sijè, menm nou menm menm nou pa twò byen metrize. Atravè listwa, san m pa gen ide pou m fè w lamoral, majorite moun ki toujou bay gwo rezilta yo, se souvan de moun ki gen de feblès an kominikasyon. Kòm w ap viv Kanada, ban m mande w èske w te konnen Jean Chrétien? Jean Chrétien se premye minis kanadyen ki dirije Kanada vè lèzane 1990 yo. Sou gouvènans li an, Kanada konnen yon kwasans ekstraòdinè. Men, se yonn nan moun ki te pi fèb sou plan kominikasyon ki pase nan tèt Kanada. Madam Lynn, yon lang se yon zouti de kominikasyon. Lefèt ke yon moun pa pale on lòt lang pa fè de li tou yon moun ki pa konn pale oubyen yon moun ki pa byen kominike. Metòd kominikasyon GNS Muscadin, san m pa vle fè m pase pou defansè li, se metòd sa Lee Kuan Yew itilize. Succinct, direct, klè, li pa karese pyès cheval dans le sens du poil. Ou konn Lee Kuan Yew? Lee Kuan Yew, li konsidere kòm le fondateur, le père fondateur de la nation singapourienne. Il est l'homme le plus progressiste de l'ère actuelle. Li mouri la avan yè. Li pran nasyon Sengapou a de zewo, epi li mete l o ran dèzetazini nan lè n ap pale la. Ou petèt pa konnen Lee Kuan Yew. Men ban m mande w, èske w konnen Deng Xiaoping? Deng Xiaoping, il est le père de la grande Chine, la Chine moderne. Il est le symbole, il est considéré comme le symbole du crétinisme en communication. Donk, se yon moun ki te tèlman nil sou plan kominikasyon. Men se li menm ki fè w konnen Chin nou ap pale de li jodi a. M petèt ale twò wo. Èske w konnen Assimi Goïta? Assimi Goïta, il est le président du Mali. Yonn nan twa peyi ki fè fondasyon oubyen Association des États du Sahel, AES. Andedan l, ou jwenn Abdourahamane Tiani du Niger, ou jwenn Ibrahim Traoré du Burkina Faso, epi ou jwenn Assimi Goïta. In fact, à l'heure actuelle, il est le président de l'Association des États du Sahel. Men èske w konnen mesye sa a, si l pran lapawòl 100 fwa deja, 95 fwa l pran lapawòl nan lang natal li, rezon an paske l pa pale fransè byen. Petèt gon moun ou konnen trè byen. Tout moun toujou pran l pou referans. Ibrahim Traoré. Èske w konnen tou Ibrahim Traoré, nan chak diskou l fè, l fè omwen 5 fot de pwononsyasyon ladan yo? Dayè, nan chak mo ki